On sanyon krisifye a, ki plase sou pòt kay lavi mwen. Nanpwen pwisans fènwa ka kanpe devan fòs san sakrifis la. Malgre Satan te vle akize mwen, mwen fè l konnen kote m kanpe. Kounya pou mwen pa gen kondanasyon, paske m anba san Anyo a. Kache anba san Anyo a, ki efase tout peche m yo. Adon gras Bondye, kounya mwen se yon moun ki sen. Kache anba san Anyo a. Mwen se ki te konn nan machin yo. Konplo sou do m yo p ap reyisi, paske m anba san Anyo a. Kòman nou ye zanmi m yo? Kòman nou ye? Bondye beni nou. M swete nou tout anfòm e nou tout byen avèk Jezi. E jodi an, m santi yon jwa sou kè m pou m kapab pataje avèk ou kantik sa. E osi ou menm k ap aprann mizik, sitou gita, nou kapab esplike w ki pwogresyon dakò ki akonpanye chan sa. E san pli tarde, n ap tou pati avèk videyo a, nan fason pou l pa twò long, e pou kapab jwe l a 100%. Ou ka tande mwen k t ap chante l byen la. Mizik la, li jwe nan akò de, m ap fè yon ti avanse, nan fason pou kapab wè akò a pi klè. Men se nan akò de re bemòl. E an rezime, m ap ba w tout akò ki akonpanye mizik la. Premye akò li pran an, se yon re bemòl. Nou konnen yon re majè senp t ap konsa. Men lè w bemòlize l, sa di ou tounen demi ton. Dezyèm akò li genyen se yon la bemòl. Ou te ka gen yon la majè la. Ou bemòlize l demi ton. Ok, twazyèm akò li genyen, se yon la majè. Epi katriyèm akò li genyen, se yon mi majè. Mi majè. E li gen yon senkyèm akò. Bon, e pou byen di, pa egzanp, pou m ka esplike w chante a pi byen, an nou divize chante a tankou an kat pati. O san anyo krisifye a, ki plase sou pòt kay lavi mwen. Nanpwen pwisans fènwa ka kanpe devan fòs san sakrifis la. Dja sa, se yon premye pati. Premye pati sa, li jwe nan 4 akò sa yo mwen montre w la. Yon re bemòl. O san anyo krisifye a, la bemòl. Ki plase sou pòt kay, re bemòl, lavi mwen, la bemòl. Nanpwen la majè, pisans fènwa ka kanpe. E mi majè kanpe devan, la bemòl. Fòs la majè, sa, mi majè, sakrifis la, la bemòl. Ou tounen nan re ankò pou fè dezyèm pati a. Men kòman dezyèm pati a. Dezyèm pati a di, Malgre Satan te vle akize mwen, mwen fè l konnen kote m kanpe. Kounye a, e la ou vin jwenn, nou te ba w kat akò deja. Senkyèm akò a, li jwe, li kòmanse nan dezyèm pati an ki se yon si bemòl minè. Konnya pou mwen, konnya pou mwen. Epi vin gen yon sizyèm akò ki se yon fa minè. Pa gen. Apre fa minè a, vin gen yon setyèm akò ki se yon sòl bemòl. Ou konn yon sòl se la. Donk ou di, fè l konnen kote m kanpe. Konnya pou mwen pa gen. Si bemòl, fa minè, sòl bemòl, re. Konnya, konnya pou mwen mwen pa gen kondanasyon. Nou te ba w sizyèm akò, ebyen si m pa twonpe nou gon setyèm akò ki nan yon mi bemòl, men se yon mi bemòl minè. Paske m anba, paske m anba. Ou tounen nan la bemòl ankò, ki te dezyèm akò nou te genyen nan pwogresyon an. San yon a. A di dezyèm pati an, li gentan ba w prèske tout rès akò yo. Men Satan te vle akize mwen, mwen fè l konnen kote m kanpe. Si bemòl minè, konnya pou mwen, fa minè, pa gen. E sòl bemòl la, kondanasyon. E re bemòl ankò. Paske mi bemòl minè, anba san. Sòl mi e bemòl, anyo a. Re bemòl. Ok, kounye a la nou pral antre nan kè a. Kè a bèl ankò. E toujou re bemòl. Kache anba san anyo a. Se toujou nan re bemòl. Kache anba san anyo a. Kounye a la, okòmansman chante a ou te di, O san anyo krisifye a. Ou te gen re bemòl avèk la bemòl. Men kounye a nan kè a, w ap gen re bemòl avèk sòl bemòl. Kache anba san anyo a ki efase. Ok. E pou m byen ba w li tout. Kache anba san, yon ti pi lan. Kache anba san anyo a, sòl bemòl ki efase. La, lè w rive nan efase, w ap tou chanje akò a pou yon si bemòl. Ki efase si bemòl. Sa di, lè w di tout peche m yo, ki efase tout peche. Wè lè w soti nan tout peche la, ou pral fè yon akò, si w se debitan k ap difisil pou ou. W ap soti nan si bemòl minè pou al fè yon mi bemòl. Ban m kole ankò. Kache anba san anyo a, ki efase tout peche m yo. Kounye a w pral tounen nan si bemòl ankò. Estou ocupada, niña? Akoz gras Bondye. Èske w konprann li? Si bemòl pou di akoz. Akoz gras Bondye. Ou pral tounen nan mi bemòl la ankò. Konnya mwen se yon moun ki sen. Waw, e la m renmen mizik la nèt. Akoz gras Bondye, konnya mwen se yon moun ki sen. Oh my God! Très joli, très joli. La chante a bèl nèt, akò a, pwogresyon an se waw. Kache anba san anyo a. Ey, padon. Kache anba san anyo a. Sekirite. E konsa m bay konsèy ye wi. Kache anba san anyo a. M an sekirite kont tout plan mechan yo. Konplo sou do yo p ap reyisi. Paske m anba san. Ou wè lè w pral fini chante a la. Li mande pou fè yon lòt chanjman. Olye de mi bemòl senp, e minè nou te genyen, mi bemòl minè senp, n ap fè yon mi bemòl setyèm. Mi bemòl setyèm nan, sa vle di nou p ap peze twazyèm kòd la. Sa vle di mi bemòl minè a, lè l pa 7, mi bemòl minè ou genyen, gade ki son l ba ou. Men lè l 7, sa di e ti e lorikilè lan, ou leve l pou pa peze twazyèm kòd la, li ba w, pa egzanp, ou soti la, lè l setyèm nan, li ba w, èske w gen diferans lan? Ok, kounye a la w di, Pas paske, on mi bemòl minè 7, paske m anba. Lè w pral di san lanyò a, ou pral fè yon la bemòl, men olye de la bemòl majè senp, l ap yon la bemòl setyèm ankò, sa vle di ou p ap peze katriyèm kòd la. Mi bemòl la, ou pa peze twazyèm nan. La bemòl la, ou pa peze katriyèm nan. Epi ou tounen nan yon re bemòl ankò. Bon, m panse, m pa konn si m ale twò rapid, men m panse m fè maksimòm efò pou kapab konprann akò yo. Yon fason si w poko alèz e pou kapab pi rilaks. Sa vle di, ou menm ki gentan bon deja, m panse ou deja satisfè. Men ou menm tou ki poko fin alèz, m ka fè yon ti rezime tou piti nan akò yo nou itilize yo. Se yon re bemòl. Re bemòl senp. Se yon sòl bemòl, eskize, yon la bemòl. Apre ou tounen nan yon re bemòl ankò. M ka pran l an chantan. O san anyo, re bemòl, la bemòl. Re bemòl, re bemòl, la. La majè, la majè, mi majè. Epi, ah, kòman m pran l la paske akò a fèt rapid. La majè, la majè, mi, la bemòl, la majè, mi majè, la bemòl, re bemòl, re bemòl, la bemòl, re bemòl, re bemòl, la bemòl. Si, mi, si bemòl minè, si bemòl minè, fa minè, sol bemòl, re, mi bemòl minè, la bemòl, re bemòl. Bon, e m panse w ap satisfè e ke fè nou konprann, fè nou konnen si ou te renmen videyo a, nan fason pou demontre ke ou akeyi travay la. E ban m di w se va yon gwo kontantman pou mwen, paske m kontan lè nou fè yon videyo nan fason pou nou ede w jwe l, e ou apresye sa, dakò? E pa bliye tou, si ou ta va gen yon mizik ou ta renmen jwe, nenpòt klas mizik ke l ta ye a, nan chan desperans lan, oubyen yon mizik yon atis chante konsa, e ou bezwen konn ki pwogresyon akò, kòman pou jwe l, ki akò ki ladan l, e ou kapab fè nou konnen nan yon kòmantè anba, epi avèk kontantman, n ap travay li pou ou. Mèsi, ke Bondye beni w. E pa bliye kite yon abòne pou nou si se premye fwa ou rive sou chanèl la. E nou remèsye tout zanmi ki abòne avèk nou, ki kite yon kòmantè souvan nan videyo yo. Ban m di w, e mwen apresye sa, mwen apresye sa anpil. E nou kwè Bondye ap toujou beni w menm jan li kòmanse fè l la. Mèsi! Nan yon pwochen videyo ankò, n ap wè. Babay!